Poukisa m ap anmède moun la konsa? Oh, mesye w atè! Hey! Antre non pitit, antre. Dat m pa wè mesye w atè. La, kòman w ye, kòman w ye? Anfòm, anfòm. Bonswa. Mesye w atè, chita. Ok. Ah, m pa janm wè mesye w atè. M la, m la, m la, m la, m anfòm ak Bondye. Sa k pase? M konnen m la. M pa lage nou non, sa k pase? M rele mari w, m pa jwenn li nan telefòn. M rele w, m pa jwenn ou tou. Bon. Sa k pase? Paske nou konn randevou a se chak mwa. Èske w konprann? Nou konn randevou a se chak mwa. Mwen pa tande nou. Bon, mesye Watè, m oblije esplike w bagay lajan li ye. Wi. Mesye Loulou te la ansanm avè m chak jou, leve, benyen, kouche. Anyen ankò, l pa vle travay pou l pot kòb la, kòb nan kay la ban mwen, pou m okipe pitit la. M oblije mete l deyò. Ou mete l deyò koz li p ap travay nan moman si difisil sa? Ebyen sa w te vle m fè mesye Watè? M santi sa nwi m anpil. Lè pitit la ap kriye m pa ka jwenn lèt pou m ba li, pou m ba l manje, m santi sa nwi m, on timoun li ye. Ou konprann, m santi se zantray mwen k ap rache lè pitit la ap kriye pou grangou. Kounye a ou jwenn manje pou bay pitit la atò? Ooh. Ebyen mwen menm ban m kòb kay la non. M ale. Bon mesye Watè m poko gen kòb kay la pou m ba ou, m poko genyen l. Espwa manman m te gen, bon m ap rele l nan telefòn m pa ka jwenn li, li pa vle pale ansanm avè m. M santi vrèman, m vrèman santi m nan moman difisil. Bon bagay yo vin pi di pou mwen. Yo vin pi di pou mwen mesye Watè. Pran ti pasyans pou mwen. Pran ti pasyans pou ou? Èske w te pran ti pasyans pou mari w? Mwen menm, se kòb kay mwen mwen bezwen. Si mari w fè pitit avè l, ou pa gen pitye pou li, ou mete l deyò, mwen menm, mwen p ap gen pitye pou ou, m ap mete w deyò tou. Se pou w ban m kòb kay mwen. Gade je w. Hein, gade je w. Lè w gen mari w, ou sipoze gen pasyans avèk li. Bon, mesye Watè, lè w di w ap mete m deyò, kote m konnen m pwale? M pa gen okenn kote pou m ale, mesye Watè, avèk ti pitit la nan men m. Wi, wi. Ou gen ti sè tou, fè pran ti pasyans pou mwen, mesye Watè. O Jezi, e sèl espwa manman m te genyen, men manman m ban m. An, espwa manman w te genyen, l vire do ba ou, e Loulou, li pa t gen espwa l? Ban m di w yon ti bagay, ou pa konnen lè de moun marye, Ou sipoze konprann mari w, kèlkeswa nan bon tan ni move tan e sèman sa w fè devan pastè a, ou di wi, je le veux, ou pap kite, paske ni nan bon tan ni nan move tan, se pou ou l ye, ni ou tou se pou li w ye. Youn dwe respekte lòt, konprann lòt, pran pasyans ak lòt. Mwen ba ou delè demen si Dye ve pou ban m kòb kay mwen. Si m vin la demen si Dye ve ou pa ban m kòb kay mwen, m ap mete w deyò. M ale. Oh Jezi, sa m pral fè Senyè, ede m non Bondye nan sitiyasyon sa. M konsyan se mwen t met tèt mwen ladann Bondye men edem Senyè gen pitye pou mwen Bondye. Bonjou. Se pastè Akenson. Se li menm wi, Bondye beni w. Kòman w ye la? Mwen, w ap fè ti chita? M ap fè ti chita tou piti wi. Ay, w ap anmize w la? M ap fè yon ti anmize m wi. Ah bon. E m pa vrèman raple m non de ou. Monchè se esplike yo esplike mwen, adrès yo ban m adrès la. Bon, m vin wè. Men talè, ou sanble avèk eleman m te kontre sou wout la k t ap mande m pou enfòmasyon. Wi, byen, bon, mwen raple w. Se sa. Ok. E sa ki pase menm? Bon, sa ki pase, se pou menm bagay la, menm ou menm biyè a, pou pitit. Ou toujou nan dosye sa toujou? Bon, toujou nan dosye a, sa fè m vin la, m konnen se ou menm ki pastè nan zòn, nan Samana, nèg, moun ayisyen yo, m panse ou te ka byen epi, ou te ka ede m tou. Avan tou, fò m byen di w, isit la gen anpil Ayisyen, men, se pa tout ki vin legliz. Ou ka byen petèt bezwen youn ladan yo, ou pa konnen l. Byen ke m se pastè, men, se pa tout moun m rekonèt. Avan tou, konbyen tan plizoumwen li gen bò isit la? Ka di se yon timoun ki gen nan laj, li ka nan 20 a 22 zan. Men li gen yon bon ti tan wi, paske se nan zòn nan l leve. Sa vle di depi l te piti, manman l te pran li sot Ayiti avè li. Ou se yon papa ki iresponsab tou, kòman w fè w gen yon pitit fi pandan 20 a 22 ane san w pa konn anyen de li menm? Men sa fè m etone anpil hein. E sa k pase esplike m enpe kòman e demwazèl la fè ateri isit? Ban m non l tou, paske m pwomèt ou mwen e pèsonèlman si l nan Savanna m ap jwenn li. Enben, pandansetan w di m s on papa iresponsab, bon, sa k genyen, monchè, se manman an m te ka bay kout chay la. Paske nan fanmi manman an, tout kontak m fè, ou konprann, tout kontak, rele Ayiti, rele Ayiti, rele tout moun, tout moun manman an, pa gon moun ki ka ban m nimewo manman an. Anpil fwa, nou menm gason, nou gen yon koutim, lè ke nou te avèk yon fi, nou kite fi a, lè ke nou gen pitit avèk li, nou gen fanmi avèk li, nou tou kite fanmi an tou. Dèfwa sa pase anpil fwa, pa vre? Èske se pa koz sa tou kounye a fè w ap soufri konsekans sa a jodi a la? Pase m pa ka fin di sa non. Jan w di l la la, pwoblèm ki se koz, mwen menm se manman an. Menm lè mwen m gon ti lejète tou nan bagay la tou wi. Men se manman an k ka bay kout chay la. M ta swete w remèt Bondye lavi w, e si l isit, m pwomèt ou, n ap jwenn li. E m ta swete fwa sa a, ou pa ta janm kite l sove ankò. Ou di l rele Melanie? Melanie Pierre. Melanie Pierre. M ap fè tout mwayen posib, m ap fè tout kontak, epi si l bò isit la, n ap jwenn li. Ebyen, m kontan e m pwomèt ou tou, e kite nimewo telefòn ou, dè ke m jwenn li, epi n ap rele w. Legliz la tou pre a la, ou ka toujou pase pou enfòmasyon, tande. E mwen menm m pwomèt ou, si l isit la, n ap jwenn li. Ben, m ta remèsye w si w ta fè sa pou mwen, paske m t ap twouve sa se yon gwo, se yon gwo bagay pou m ta retwouve pitit la, paske m konnen ou menm, se sa k fè m tcheke w la, m panse ou menm, ou ka gen byen enbi de tout moun yo, paske ou fè kontak a tout moun yo. Menm lè e pa, si l pa vin legliz la, men m panse ou menm w ap jwenn menm yon zanmi n kanmenm k ap vin legliz la kanmenm. Non, m ta swete w a rele mwen. Pa gen pwoblèm, kòm sa di, ban m nimewo telefòn ou an. E Mete la sa pou mwen. Ok, 29. Ok, non, se Louko. Ok, Louko. Ebyen, ok. E m pwomèt ou byen vit. M ap tann apèl la. Pa gen pwoblèm. Ok. Ooh Bondye konbyen pwoblèm peyi sa gen ladan pou lòt la gen pitit li depi plis ke 22 zan li pa gen nouvèl li Bondye edem jwenn pitit sa m konnen avèk ou Bondye anyen pa enposib. Dime, ¿cómo están los trabajos? Todo bien por ahora. Bueno, pienso yo que el proyecto está muy bueno. Sí, está uno poniendo. Hay dinero ahí, No, hay mucho dinero, mucho dinero. Hay mucho dinero. Porque hay que aprovecharlo. Sí, claro. Aprovecharlo ahora, justamente en este momento. Está recogiendo una vaina de la basura. Pero ese amigo mío. Es acá, hermano. Yo no pale español, yo no pale español. Ven acá, dime, él no entiende nada. Porque él trabajaba conmigo. Misye di ou travay avè l ou pa tande anyen, èske ou konn voye ou fèk vini? Wi, m fèk vini nan tè a. Ou konn apèn m te gen yon de twa jou m te mete ak misye men m fèk vini. Te vi caminando en el sol comiéndote eso. Dime, ¿qué comes? Misye di i wè w nan solèy la ap manje bagay sa, l mande sa w ap manje a. Non, sa se la m jwenn li, paske m kapab di w, si m ta esplike w sitiyasyon pa m, menm kè w ap fè w mal. Ou konprann, se chita m ta chita pou m kapab esplike w sa. Paske madanm mwen kite m, li mete m deyò, m pa gen okenn moun m ap travay. Se nan bak sèlman. Oye, patrón, está diciendo a mí, la mujer de él se botó a él. Él no tengo dónde vivir, él no tengo nada para comer, y por eso está comiendo esta vaina, esta basura. Pero si él quiere, yo le doy trabajo, yo me lo llevo a la casa. Li di si l vle, y ap ba w travay, y ap mennen w lakay la, lakay li. Se vre? Se yon delivrans nou t ap fè pou mwen la wi. Se yon delivrans, se yon delivrans wi. Se sèl Bondye ki konnen. Él decía, mi nada más el Dios que puede pagar este, lo que tú haces por él. No, yo estaba haciendo construcción. Li mande kisa w konn fè nan konstriksyon. Mwen menm lè m te Ayiti, m te konn met blòk, met tout nèt. Él sabe poner block, y hace de todo. Ah, pues mira, yo me lo llevo desde hoy. Si él quiere ser jefe allá en la obra donde yo trabajo, me lo llevo desde hoy. Vamos a llevarlo, vamos a bañarlo, vamos a cambiarle la ropa y vamos a hacerlo jefe allá. Li di l pral avè w, y ap ba w travay, y ap fè chèf ou, y ap benyen w, y ap ba w fè chèf nan travay li genyen, e ou k ap chèf lòt bò a kounya. Oh Jezi, ou tande priye m nan wi. No, tranquilo, tranquilo, ven, ven, tranquilo. Nada, a partir de este momento, tú vas a tener un techo, un techo humilde, vas a tener dinero. ¿Y qué pasó con la mujer? Li mande sa ou gen a madanm ou. Non, pandan m pa t ap travay nan karantèn nan, li mete m deyò nan kay la, m pa ka bay kòb, anyen. ¿Por qué no está trabajando esta cuarentena? Él no está llevando el dinero de la casa, no está llevando nada a la casa, la mujer sacado afuera con toda la ropita, por eso está en la calle. Ahí está en la calle, no, vamos a ponerlo que alquile una casa desde hoy. Se puede, que él alquile una casa desde hoy. Li di, vwala, fè m yon kay pou ou jodi a, pou l mete w nan yon bon kay, epi w ap travay ansanm avè l, ou k ap chèf konpayi a. Vamos a darle dinero para que tenga. Se te konnen, si te kapab ede m. Li di m y ap ba w lajan pou w kapab gen lajan pou w met nan pòch ou. M pa konn anyen. Tú vas a estar bien. M pa tande sa l di la non. Ou pa tande patwon an di w ou pral byen, ou pa bezwen bay kò w pwoblèm, ou pral byen. Mezanmi Jezi, sove m non. Mira, cuenta conmigo. Te voy a entregar la llave de ese apartamento. Ou di tout kay sa pou li, ap ba w kle kay la, tout kay sa pou li. Sí, todo eso es mío. Entonces ahí tú vas a trabajar conmigo, ya tú lo sabes. Te voy a entregar la llave de un apartamento. Dile, porque Li di y ap ba w kle kay la, li di w ap travay avè l, tout bagay yo pou li. Mèsi patwon, mèsi, mèsi. No hay problema, no hay problema. Tú vas a trabajar conmigo. Sí. Vamos, ven, mira, eso ahí es tuyo. Di tout bagay sa yo pou ou nèt. Está contento, está contento. Mira, eso es tuyo, todo aquí. Todo eso es tuyo. Ven, explícame. Li di tout bagay yo andedan, tout pou ou, kay la pou ou, tout bagay andedan. Se vre, kay la pou mwen tou? Tout bagay pou ou. Kay la pou mwen? Tout bagay pou ou. Tout nèt. Usted como jefe allá en la obra. Tú vas a ser jefe allá. Li ap mete w kòm yon chèf. Se vre? Nan kay la. Lè fwa m rele patwon, m pa ka jwenn li menm. Sa k ap pase konsa? M tou rele l ankò. Oh, patwon, sa k ap fèt menm? Chè nèg la, nèg poze, e ou menm menm, kòman aktivite a ye? Chè, m pa tande w menm depi lè pwogram nan non frè m, sa k pase menm? Ahan. E medam yo menm, ou pa pale avè yo menm, di m non. Ahan. Yo, ou pa rele m sou la apa, depi lòt fwa ou lage m vre menm, m pa tande w menm. Jan m wè manzè t ap gade la, manzè enterese de sa papa. N ap souri, l pa ka kenbe ri l menm. Ahan. Ya. Ebyen, poutèt sa m te rele w wi frè m, m pa t tande w menm depi lòt fwa menm. Ou lage m, m pa tande w menm. Ahan. Enben oke patwon, pa gen pwoblèm non, jis n ap gentan pale de sa paske m gen pou m fè yon bagay la epi n ap pale ankò patwon. Monchè m kontan tande w frè m. Yo enterese de sa paske m lage jwèt la nan men w, jwèt la nan men w mèt la. Paske m pa ka fè anyen pou ou ankò mèt la. Tout sa m te ka fè yo, m fè l. Pa gen pwoblèm non patwon, dakò, m kontan tande w. Ya. Pa gen pwoblèm non paske m kontan, m kontan anpil. Paske jwèt la nan men w la frè m. Ah ok ok. Men kote sa kòman aktivite a menm? Kòman tout mouvman yo ye menm? Chè m kontan tande w frè m. Bon ok patwon, pa gen pwoblèm non dakò. Ya. Lòt fwa m ap pale avèk ou bro, pou w esplike m yon bagay. Bagay la nan tèt mwen. Fòk m rive lakay Melanie demen oubyen apremidi a kanmenm. Fò m pale sa avè l. Paske m pa ka gen mennaj mwen epi pou m jwenn yon patnè ke m gen avè m pou m di m ke l gen yon pitit ki rele Melanie. Fòk m pale sa a Melanie kanmenm. Antouka, m pa ka tann. Ban m ale. Bagay la ap boulvèse m. M di fout meri mwen. Oh ti gason sa, jodi a map fè w bèl. Bondye beni mesye. Amèn, kòman nou ye? Nou byen wi, gras a Dye. Ok. Ou konnen Bondye renmen nou. Èske Bondye w la egziste? Kisa k fè w di l pa egziste? Paske Bondye pa egziste paske lè wap gade anpil bagay ki ap pase nan mond lan kounye a la, anpil moun ap mouri, maladi ap touye anpil moun nan mond lan, e wap jwenn anpil mechanste lòm ap fè, kounye a tout bagay sa yo demontre m ke Bondye pa egziste. Mwen Bondye pa egziste. Sa vle di dapre sa kap pase a, pou ou menm Bondye pa egziste, pa vre? Non, Bondye pa egziste. Bondye pa egziste. Ok. Frè pa m, sa k ap fèt? Kòman w ye menm? N ap lite? Frè nou gen lontan nou pa wè, frè sa k genyen? Mwen byen wi, ok, e ou menm? Frè m te nan lari a la, lari a pa bon pou mwen, epi pandan nou la a, m wè gen de moun ki te vin kote w la, petèt kèk moun chomaj kanpe, lè m te vin wè si sa k genyen. E fon ti kanpe frè m. Sa k fè nou tounen la a kòm nou t ap pale avè w talè a? Ah ok, ok. E ou di nou Bondye pa egziste, pa vre? Non, Bondye pa egziste. Enben, si Bondye pa egziste, kwafè w la tou, li pa egziste tou. Paske, sa k fè nou di w sa nou menm, n ap avanse tèz ki fè nou di w Bondye, kwafè w la pa egziste. Paske, poukisa gen moun gwo cheve sa yo, si kwafè w la egziste? Non, kwafè m nan egziste. Moun gwo cheve sa yo, sa k fè kwafè m nan egziste? Moun gwo cheve, sa k fè gen moun gwo cheve? Paske yo pa vin kote m. Si yo te vin kote m, mwen menm m ka rezoud pwoblèm sa a pou yo. Paske mwen se travay sa a menm m ap fè. Se sa k fè mwen menm kwafè m nan egziste. Enben, moun ou wè, men sa k fè w wè Bondye pa egziste tou? Moun yo wè gwo peyi yo gen pwoblèm la, se paske yo pa koute Bondye. Paske nan Jeremi 3, 33 vèsè 3, li di konsa, ban m li pou ou, li di, Rele m, rele m, m ap reponn ou, m ap fè ou konnen yon bagay, yon bon gwo bagay, yon bagay mèvèy ou pa t janm konnen. Paske, ki sa l di? Bagay ou pa t janm konnen. Si nou te vin kote Bondye, nou te rele l pou peyi nou, tout sa k ap pase a, nou t ap jwenn solisyon yo. Sa vle di, menm jan ou wè li menm, malgre kwafè ou di kwafè w la egziste, e men gen moun gwo cheve, sa vle di ke, e ou di piske se sa k fè moun yo gen gwo cheve, se paske yo pa vin kote w. Nou dakò avè w, paske si moun nan vini, li di w bon, li bezwen vin fè cheve, li w ap fè cheve a. Men, Bondye li menm li egziste. Sa fè gen tout pwoblèm sa yo, tankou jan w te di nou talè a, gen masisi, gen moun k ap tiye moun, gen maladi, se paske yo pa rele Bondye. Menm jan frè a sot li a nan Jeremi 33 vèsè 3 a, Bondye di, rele m, l ap fè nou konnen anpil gwo bagay e m ap reponn nou tou. Men piske yo pa rele Bondye nan sitiyasyon, piske peyi gen pwoblèm yo oubyen tout moun ki gen pwoblèm yo, yo pa rele Bondye, Bondye fè silans li, se pa paske Bondye pa egziste. Tande frè m, m ta vle pou w pa repete pawòl sa ankò, di ke Bondye pa egziste. Paske menm ou menm si w ap gade, ou wè atravè ou menm, Bondye egziste. Atravè lanati ke Bondye li menm li egziste. M pa konn si w dakò avè m frè m. Kisa w panse de tout sa nou sot di la la? E kisa w panse de sa nou di la? Ah Bondye egziste vre Bondye egziste kounya m wè Bondye egziste vre vrèman vre si Bondye si yo tout moun tout sa wè kap pase nan mond lan vre si yo pat si yo te vin kot Bondye tout pwoblèm sa tap rezoud Bondye egziste vre pase vrèman vre moun gwo cheve yo depi yo vin kote m rezoud pwoblèm nan pou yo se vre Bondye egziste fòm adore non Bondye pou sa Bondye egziste vre mèsi pou bèl pawòl sa mèsi anpil pou bèl pawòl sa. Ebyen sa m ta konseye w chèche Bondye sa ou pa jwenn epi tout sa w bezwen w ap jwenn. Ok mèsi. Ou ka ba lòt.